Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Non pa m se Yoldine Baptiste. Jodi a, mwen vini avèk 10 konsèy ki trè senp pou nou e ki pwisan, men ki kapab ede w devlope konfyans nan tèt ou chak jou. Ann al avè m. Kwè ou gen valè, menm si ou pa pafè. Ok? Ou pa bezwen konpare tèt ou avèk pèsonn pou gen valè. Ou se yon moun ki gen kapasite, potansyèl ak limyè pa w. Nimewo 2, pa kite erè pase w defini w. Erè se pa echèk, se leson. Men, sèl moun ki pa fè erè, se moun ki pa eseye. Nimewo 3, pale avèk tèt ou ak respè. Jan ou pale avèk tèt ou andedan, se sa k afekte jan ou mache deyò. Chwazi bèl pawòl pou mete tèt ou an valè. Nimewo 4, mete objektif ki senp epi selebre chak ti pa ou fè. Chak ti pa ou fè pou avanse, li konte. Pa atann avèk gwo reyalizasyon pou santi w gen valè. Nimewo 5, aprann di non san w pa santi w koupab. Konfyans, se konnen limit ou epi pwoteje tèt ou emosyonèlman. Byenke mwen, m ap travay sou pa m nan. Ann ale pou sizyèm nan. Nimewo 6, antoure tèt ou ak moun ki kwè nan ou. Evite moun ki toujou ap desann ou. Pa bliye, lanmou avèk sipò li bay kouraj. Nimewo 7, chita dwat, pale klè epi gade moun nan nan zye. Langaj kò w voye mesaj bay tèt ou. Mennen kò w ak diyite w menm si w timid, menm jan avè m. Nimewo 8, toujou eseye fè bagay ki pou fè w fyè de tèt ou. Ede lòt moun. Aprann yon nouvo bagay chak jou. Mete tèt ou sou wout pou ka bat bravo pou li. Nimewo 9, pa tann pèmisyon pèsonn pou kòmanse briye. M renmen sa anpil. M pral di w. Ou pa bezwen pèmisyon pou reyalize, pou kreye, pou pale e pou sourire. Se devwa w pou grandi. Oh my gosh! Nimewo 10, men manman penba, fè tèt ou konfyans menm si ou pa fin sèten. Konfyans pa vle di ou gen tout repons yo. Li vle di ou ka aprann yo sou wout la. Bizou!